lòt bagay. Nèg la di w pa anyen, ou pa anyen, ou pa anyen. Sa w panse w ye? Mèsi, se leta peyi m. Nou wè tout moun k ap batay nan peyi a, se konsa yo pase. Pase mal, asasine. Mwen menm m te di sa deja. M p ap mouri de bra kwaze. Lame dominiken manke tiye m lòt jou. Jodi a, se anba peyi m pase m pa mouri. Twazyèm fwa, m panse si m pa byen pran, nèg yo ap tiye m nan depatman. Sèlman, vyann nan men nèg yo e se si s on kanpe goumen l pral ye, paske mwen menm, m p ap mouri de bra kwaze ankò. Si nèg yo pa ta remèt ou zam lan, kisa k ta pral genyen? Pa ta remèt zam, se zam yon enstitisyon. Toutan jès, nou gen inèdtan sa. Zam nan pa remèt, revandikasyon an, revandikasyon ap klè. E se si, e se si, pou zam sa k pèdi a, nou, wè, wè pou zam sa k nan men nèg yo, pou zam sa k nan men nèg yo, nou poko defini sa k ap pase. Se sa k fè nou rele laprès. Avan tout bagay, pou lemonn antye konnen sa k ap fèt la. Peyi sa, pou w alèz ladan fò w gang. Jounen jodi a, 90 pousan, 90 pousan jèn yo k pa gang yo, yo pa gen okenn koulwa pou yo. Imajine w kote Codio pou nèg yo te imilye konsa monchè. Pou kapasite. Pandansetan, pandansetan, men Barbecue nèg yo pa ka jwenn li pou yo fè sa. Lanmò 100 jou nèg yo pa ka, Jeff nèg yo pa ka jwenn, nèg yo pa ka jwenn li pou fè sa. Poukisa se mwen? Mwen k ap batay pou peyi m. Ou pa kwè tout sa se aprè gwo batay ki fèt pou kanal la? Ya, ya, se pou batay k ap pase misye. Nèg yo di m depi sou kanal la m te cho. M bay, men sa m di w la. Oh, se sa yo di w? Wi, wi. Sa vle di sa m panse m ye, sa m panse m ye. Kòman w kalifye deklarasyon sa? Se yon menas ou pa? Menas! Nèg yo bezwen m depi sou kanal la. Pandansetan mwen m konnen m pa gen anyen la, m ap rive ansanm ak yon konfrè gadan m. M ap bay yon woulib ansanm ak yon kouzin li. M ap mete lakay li. Men konfrè gad la li deplase. M ap bay yon woulib sou moto. Mwen menm pou m antre lakay mwen. Men li. E selon enfòmasyon yo, avoka ki ta pèdi lavi l lan, se avoka nou. Wi, wi, avoka Bsap e li se yon gad ankò. Se bagay nou ta pral regle pou antèman? Nou, se, nou, gad la sot lakay mèt la. Bon, nou konnen Ayiti, responsab, mennen m lakay mwen wi, paske nou sot planifye bagay lan, bagay antèman, vèy antèman. Nou sot lakay gad la, epi ou wè se sa k rive nou, se sa k rive nou o kou de la wout. Kòm nèg yo di m depi sou kanal la, sa vle di se yon nèg yo te bezwen. Kounye a la, mwen m ap tann komisè a, si Leta ayisyen pase lòd pou dezame Bsap, oubyen si Leta ayisyen pase lòd pou yo asasine tout Bsap ki nan depatman pou lit kanal la, oubyen espesyalman Codio, n ap tann li jodi a la, e se si Wanament n ap tann lòd la k ap bay la. Oke, mèsi frè m. E vwala, e vwala, zanmi entènot, kouman sa ye? Jan ke nou ap gade a, ke nou ap gade la, se mesye ajan Bsap yo ki tou prezan nan espas la. Mesye yo ki ta sanse viktim de kòmandan Codio, nou konnen ki responsab twoup mesye Bsap yo. Vwala, e an siy de pwotestasyon nou kapab gade mesye yo menm ki ta sanse mete yon machin an kwa nan lari. N ap fè yon ti avanse de fason aske pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon sa li menm li ye. Pa bliye la nou prezan e nan pon larivyè Sab, nou kapab di Diwo e tou prè, tou prè e stasyon esans e gaz enperyal la. Kòman ye la? Gade nou kapab gade la, sa se sou pon an. Sa se sou pon rivyè Sab la. Gade nou kapab gade yon ajan ki sanse abrite la. Gade ajan sa ki sanse abrite la. E fòk mwen di nou, aprè mesye yo ta fin dezame ajan Bsap Codio, sa pa ta pral pran anpil tan, sitiyasyon sa ke n ap gade ansanm avè m la a, ap pral devlope nan espas sa. Jan ke m toujou di l, nou menm nou se zye ak zòrèy popilasyon an. E n ap ba w son, n ap ba w imaj, e kèlkeswa e kote evolisyon an ye, nou toujou tyen aske ou menm ki Ayiti oubyen ou menm ki twouve w aleksteryè peyi a, ou toujou rete enfòme sou sa k ap pase nan depatman Nòdès la, e presizeman nou kapab di nan Wanament, piske la se baz nòmal nou. Rete konekte ansanm avèk nou, paske nou menm nou p ap rate anyen ki gen pou wè a kesyon enfòmasyon, sitou nan depatman Nòdès peyi a. Vwala, nou kapab gade, se yon ti espas tou kou e ki genyen e la e pou moun yo kapab pase. Paske yo di Ayiti pa peyi pa yo, paske nèg yo yo menm, yo ap fè tout efò pou ke yo kapab kontre tout bagay ke ta pou peyi a avanse. Mezanmi, se vrèman tris, se vrèman, se vrèman. Vwala, nou kapab gade sa, nou kapab konsidere kòm yon koulwa imanitè. E mesye ajan BSAP yo k ap bay moun yo pase. Mesye ajan BSAP yo e k ap bay moun yo pase, piske e yo pa gen okenn pwoblèm, nou kapab di, ansanm avèk popilasyon an. A nou konnen e popilasyon an, li menm li toujou e bò kote ajan BSAP yo. E depi e nan travay konstriksyon kanal la, tout moun te gentan konnen kòman sa ye, ke popilasyon an te toujou e kanpe bò kote BSAP, ke yo reyalize k ap fè yon travay òpè pou peyi Dayiti. Vwala. Moun ki pa konnen majistra Eugène nan, se majistra li menm ki eseye de Joseph Capotis. Ebyen se li menm selon altèkasyon ki te gen avèk mesye BSAP yo, ebyen selon sa yon moun ki yon ajan di nou, ebyen se ta va yon tantativ vwala, bò kote pa. E bagay yo nou kapab di ki ekstrèmman konplike e nan zòn Diro e sou pon rivyè Sab la. Meni, nou tou prè estasyon esans Enperyal la. Kapab gade, jodi a ki se madi, se ak anpil difikilte pou moun yo kapab pase nan espas la, piske mesye ajan BSAP yo ta an siy de pwotestasyon, yo ta mete yon kamyon e an kwa sou pon. Antouka, rete konekte ansanm avèk nou, jan ke nou toujou di, nou se je ak zòrèy popilasyon an. N ap bay son, n ap ba w imaj, e sesi, e kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou toujou fè leve de nou menm pou n kapab pote l lakay ou. Vwala. Vwala. Antouka, nou menm nou la, nou la, n ap kontinye e swiv e kisa k pral pase e nan espas sa a. Nou la e n ap ret swiv. N ap ret swiv, n ap ret swiv. Tèsid Paul, sa k ap fèt? Bsap bon bagay, Tèsid Paul, mon ami. Sa k pral pase nan espas sa a? Pataje, abòne, like, kòmante. Se mesye Bsap yo, e nou oblije n ap veye anwo, n ap veye anba, nou pa konnen a nenpòt moman kòman sa ka ye. Pa gen pasaj, pa gen pasaj, pa gen kenn mwayen pou soti o Kap Ayisyen pou rantre nan vil Wanament. Pa gen kenn pasaj. Vwala. Vwala, nou kapab gade kawoutchou k ap mete nan espas sa la. Selon anpil sitwayen, se ta yon tantativ asasina ke yo ap fè, yo ap fè sou kòmandan Kodjo. jodi a, apre ke li menm te gen yon pwoblèm ki te prezante avèk li. Vwala, zanmi entènot, nou menm nou la, nou prezan. Vwala, vwala. Eni, anpil besap prezan nan espas sa la. Men finalman, mesye, pa gen limit, on dirè. Paske ou te kapab imajine, mesye, pwoblèm nèg yo te ka gen avèk mesye Dessalines. E pa bliye, zanmi entènot, n ap fè ti anekdòt sa pou ou. Gen yon bagay, gen yon fristrasyon bò kote lapolis nasyonal la. Via jan ke mesye Bsap yo, yo menm, y ap travay. E te gon bagay, te gon patenarya. Lè mesye Bsap yo arete yon moun, y al pote l nan komisarya a. Ebyen, mesye yo kounye a la, yo tèlman wè mesye Bsap yo ap travay. Lè Bsap arete yon moun nan depatman an, yo pa resevwa l. Pa egzanp, egzòd, e dènye fwa Bsap arete yon Dominiken ki te vin retire kanal la, mesye yo pa resevwa Dominiken an, paske sèlman yo wè Bsap te ka fè plis, Bsap fè plis bagay pase yo, Bsap vin se chouchou popilasyon.